Bom dia, pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui para aprender vocês algumas palavras de Natal, crioulo e português. Vamos lá! Cinco palavras que são muito importantes para a gente falar no período de Natal ao Brasil, que são desejar, mwen swete, oubyen ou kapab di swete, desejar, swete, próspero, pwosperite, kado Nwèl. Jan nou wè la mezanmi, nou fini avèk pati sa. Avèk pati natal la. Ou menm ki ta renmen konnen plis bagay sou natal la, ou ta renmen konnen kèk mo ou pa konn kijan pou ou di l, enben abòne avèk paj lan, ban m yon like, epi kite kòmantè a anba videyo sa. Epi pataje videyo a, fè zanmi w konnen. Epi nan lòt pwochèn videyo, n ap ba w yon prezantasyon kijan ou kapab prezante lè ou fèk rankontre avèk yon Brezilyen. Ok, n ap wè nan pwochèn videyo.